salut, hello! Jodi a nou pote yon lòt sijè pou ou sou pedofil. Donk nou pral eseye di w kisa ki pedofil la e ki prekosyon ou kapab pran pou pwoteje pitit ou kont moun sa yo. Donk, jis avan nou fè sa, n ap mande w menm ki poko abòne avèk chanèl Secret Creole TV, se moman pou fè sa, kite yon like, abòne, kòmante, fè sa w vle. Donk, n ap kite w fè sa, n ap tounen. Nou retounen. N a pral koumanse avèk mo pedofil la. Li menm, ki sa l ye? Pedofil se tout granmoun ki vle itilize timoun piti. Donk, se non sa yo chwazi pou yo, se pedofil. Donk, moun sa yo se seri de moun mal entansyone, donk ki jis vle rantre nan relasyon seksyèl avèk timoun. Donk, yo rele yo pedofil. Nou konnen nan sosyete nou an, souvan, dèfwa lè timoun yo ap grandi, donk toujou gen de moun zye yo fikse sou yo. Donk ou menm a zye ou menm w ap gade pitit ou, moun nan li menm li wè, se pa sa li menm li wè, li pa wè yon timoun devan l, donk li wè yon lòt tranch daj devan l ke l ka fè nenpòt sa l vle ansanm avèk timoun sa. Dèfwa se moun ou fè konfyans, moun ki konn antre lakay ou, zanmi w, ou menm paran, donk se moun sa yo souvan, m pa di se tout non. Donk konsèy sa yo nou pote pou ou a, l ap itil ou, itil pitit ou, donk ka toujou mete yo an pratik pou kèlkeswa moun li ye a, paske pedofil pa ekri sou vizaj pèsòn. Ou menm paran, ou dwe toujou fè yon jan pou pwoteje timoun ou, paske lè ke timoun nan sibi yon vyòl, sa gen gwo konsekans sou psikoloji timoun nan. Dèfwa timoun sa gen dwa grandi avèk yon santiman de kilpabilite lakay li, l ap santi li pa byen, l ap santi li lèd, l ap santi donk sosyete a voye l jete, sitou si se yon pawòl ki te pale, fè gwo bwi, donk sa gen dwa gen anpil konsekans ki nefas sou avni timoun sa. Donk se sa k fè li toujou bon pou paran yo rete zye ouvri sou pwen sa. Donk n ap kòmanse. Premye konsèy n ap ba ou menm paran, asire w ke timoun ou zanmi w. Ou pale tout pawòl avèk li, selon laj li byen antandi. Donk, pou l pa jennen lè l anvi di w yon pawòl. Donk, si l se zanmi w, li p ap janm genyen, donk, yon ti rezèv pou ou lè pou l rakonte w yon bagay. Donk, ou sipoze fè timoun nan zanmi w. Epi di l pa janm fè w sekrè. Donk, ou dwe pi bon zanmi l lè ke li gen yon bagay pou l pale, toujou ouvè pou li, donk pou l kapab toujou pale ansanm avèk ou. Donk, sa se nimewo 1 an. Dezyèmman, pa kite moun ap rele pitit ou madanm yo oswa mari yo. Pa egzanp, o, entèl se ti mennaj mwen. Non. Kèlkeswa moun li ye a, di moun nan jantiman ke ou pa dakò pou moun ap rele pitit ou konsa. Donk, ou pa di se yon bagay mal, men ou jis pa vle timoun nan grandi avèk yon konfizyon nan tèt li. Paske pitit ou se pou ou li ye, se ou k pou voye je sou li. Mwen prale trè rapid. Twazyèmman, kèlkeswa okazyon l ta ye a, pa janm bay moun otorizasyon met pitit ou chita sou janm ni, sitou nan sèks opoze yo. Pa egzanp, ou gen yon ti pitit fi, w ap mete l chita sou janm nenpòt enkoni ke w pa konnen, ou monte yon machin, pa gen plas. Donk, moun nan di w, bon m kenbe timoun nan pou ou, w annèke di timoun nan al monte sou moun nan. Donk, sa yo se konpòteman pou nou pa genyen avèk timoun yo. N ap pati pou nimewo 4. Nimewo 4, abitye pitit ou avèk lajan. Donk, gen de paran ki vrèman di avèk timoun yo. Lè timoun nan mande l yon bagay, donk, li pa vle ba li, dèfwa l gen nan fè di a timoun nan. Abitye pitit ou avèk lajan pou lè moun ofri l lajan pou l fè tenten, donk pou timoun nan kapab konnen ke lajan pa ka fè l mache. Donk, menm ke ou pa gen anpil kòb, men toujou mete yon ti monnen nan men timoun nan lè l mande w pou l achte yon krèm, pou l achte yon ti bonbon, yon ti sirèt. Donk, toujou kite ti kòb li nan men li. Donk, lè l bezwen pou l kapab jwenn pou l achte, pou moun pa fè l mache avèk kòb. Senkyèmman, eseye satisfè kiryozite yo. De seri de kesyon y ap poze w, fòk ou prè pou reponn yo. Si toutfwa laj la pa ta reponn, ou gen dwa chache yon jan ou reponn li epi w di l lè ke li pi gran, w ap eksplike l plis. Men bat pou w satisfè kiryozite li. Donk, si w pa ta vle al chache repons lan deyò, ki kapab nefas sou timoun sa, paske deyò a p ap janm fè l pi byen ke ou menm ki paran an. Donk, n ap pati pou 6. Evite pou pitit ou ap plede mache kay moun. Donk, lè w gen yon timoun w ap leve, pa ba l abitid plede al nan vwazinaj, fè pil tan. Donk, si ke li nan vwazinaj, e nan vwazinaj ap jwe avèk lòt timoun, rasire w ke tanzantan ou fè ti koudèy pou konnen kisa k ap regle. Paske se ou menm, tankou jan pawòl la di a, se mèt jaden ki veye jaden. E n ap pati pou 7, jan m te di w nou prale byen rapid. Donk, gen seri de paran ki pa janm vle kwè lè timoun nan vin pote l plent, swa yon moun te touche l mal, ou di mwens, defwa yo rele sou timoun nan, oswa yo di se manti timoun sa ap fè. Se vrèman, vrèman pa bon pou nou fè yon timoun sa. La, nou fè timoun nan vin sanble avèk yon mantè. Timoun sa, pi devan l gen dwa gen yon bagay rive l. Donk, li gen dwa di, li p ap di w sa paske w p ap kwè l. Donk, lè sa timoun nan vin gen yon, l ap viv avèk yon ensekirite paske li pral konnen w p ap kwè l. Donk, sa ka pèmèt anpil bagay rive li. Donk, lè ke si l te di w sa, ou te kwè nan sa l te di w lan. Donk, li t ap toujou vin di w toujou lè yon moun fè l yon bagay ki pa bon. Men kounye a, si w gentan mete yon baryè pou timoun sa, donk, li, nenpòt sa k rive l, li pral di ke w p ap kwè l, li gen dwa pa menm vin rakonte w. Donk, fòk nou trè veyatif sou sa, lè ke timoun nan di nou yon bagay. Se pa tout sa timoun nan di w ki verite vrèman. Men ou menm paran, ou gen taktik pa w pou fè, pou mennen envestigasyon, pou swiv, pou wè sa timoun nan di w la, kòman w ka korije sa, ou di mwens pote yon solisyon, yon eleman de repons avèk sa timoun nan di w la. Donk n ap pati pou 8. Toujou veye sa timoun ou an ap gade sou entènèt. Donk sa vrèman, vrèman enpòtan. Sa timoun nan ap gade sou entènèt, sa gen dwa enfliyanse l defwa. Sa pral depan de laj timoun nan, epi gen de timoun ki toujou, nou konnen, pedofil yo tout kote, donk yo sou entènèt la tou. Y ap voye ti mesaj bay timoun nan, fò w toujou pridan pou konnen sa timoun nan ap gade sou entènèt. Paske defwa moun nan gen dwa ap voye mesaj ba li, l ap di l li bèl, l ap di l yon seri de bagay pou l atire l, li gen dwa menm pran randevou a timoun nan, oswa si l konn kote timoun nan lekòl, l al tann li, ou pa konn sa k ka pase. Donk, fò w toujou make sure ke, donk, imèl timoun ou ap resevwa, ti mesaj l ap resevwa, si l gentan kòmanse gen telefòn. Donk, se nou menm ki pou pwoteje timoun yo. Donk, nou sipoze ap fouye nan tout afè yo pou nou kapab konnen kisa k ap pase reyèlman. Donk, nevyèmman, toujou bat si pitit ou te deyò, li antre, oswa w te nan travay, ou te kite l avèk yon moun, pou timoun sa a rakonte w tout sa k te pase pou jounen an. Donk, depi timoun nan tou piti, si ke se yon timoun ki nan gadri, donk lè l vini, ou gen dwa fè l di w kisa yo te fè avè w lekòl la, kisa yo te montre w, fè l eksplike w jounen l. Menm si w t al travay, ou kite l avèk yon bebisitè, lè l vini di l kijan w te, kisa w te fè, kijan w te, chache pawòl nan bouch yo, donk pou w ka konnen kisa k ap fèt. Paske dèfwa ou kite timoun nan avèk yon moun, ou fè moun nan konfyans epi moun sa, ou vrèman pa konn ki moun moun sa ye vrèman. Donk pi devan pou evite pou kriye, pito pran bonè. Donk toujou bay timoun sa abitid pou l rakonte w jounen n, kòman jounen n te pase, si pa egzanp li te sòti avèk lekòl li, al nan yon jounen rekreyativ, yon piknik, yon kan, elatriye. Donk toujou ensiste pou l di w kisa k te fèt pandan jounen an. Donk se te yon plezi pou nou te pote ti konsèy sa yo pou ou. Nou espere ou va pran anpil prekosyon avèk pitit ou. Paske nan sosyete n ap viv la la, bagay sa yo vrèman repete anpil, anpil. Donk nou konnen tan an li menm se yon tan ki move. Donk an nou fè atansyon pou timoun nou yo ka grandi san okenn vye sikatris pou lavi yo ki pral ba yo pwoblèm pi devan. Donk nou konte sou nou, n ap mete an pratik, epi pou nou ka gen yon lòt sosyete pi devan. Donk pa neglije tou, depi w wè moun nan ta fè youn nan ti siy sa yo ki pa bon an, donk kanpe moun nan kategorikman. Donk ou gen dwa pa fè moun nan malonèt, si w te di l se yon premye fwa, ou gen dwa wè moun nan kontinye ap fè sa. Donk la, fò w oblije fonse sousi w, paske devan pitit ou, ou pa sipoze nan jwèt ansanm avèk moun. Yon bagay ki ka koute lavi timoun ou, avni timoun ou, oswa m pa konnen ki ka sal non pitit ou. Donk fò w toujou kale je w sou tout moun ki ta vle fè w kriye pi devan. Donk nou te kontan pote konsèy sa yo pou ou. Nou espere ke w ap mete an pratik Sekrè Kreyòl la pou li devwale ba ou tout ti sekrè ki genyen nan tout sans. Ok, nou di w mèsi anpil. N ap mande w rete sou chanèl la, abòne, kite yon like, kòmante, paske nou se yon fanmi. Tchaw tchaw! N a wè nan yon lòt videyo.